li, epi pitit ou ap koute ou. Maten an, ann ouvri Bib nou ansanm avèk mwen. Se nan Ebre 12, vèsè 14. Ebre 12, vèsè 14. Kisa l di? Li di konsa, Sijè mesaj mwen maten an se chache lapè ak tout moun. Li di chache viv ak kè poze ak tout moun, mennen yon vi ki apa pou Bondye, si se pa sa, pèsòn p ap wè Senyè a. Maten an sijè mesaj mwen se chache lapè ak tout moun. Men, kòman w ka chèche lapè ak tout moun? Men premye travay la, ou bezwen fè premye travay la nan ou avan pou w ka chache lapè avèk moun. Paske si w pa fè premye travay la nan ou, ou p ap ka chache lapè. Paske ou menm menm si w pa anpè, ou p ap ka chache lapè. Se lakay ou pou li ye avan pou w chache lapè. Pafwa, nou panse chache lapè a, nou mal konprann li. Men sa vle di si m gen yon bagay anndan m ki fè m pa ka gen lapè, lapè avèk moun, se li menm menm pou m chèche avan, avan m fè yon lòt, avan m al fè yon lòt aksyon. Pa egzanp, kòman nou ye la? Ou wè Jezabèl, ou wè dyab la nan moman an la, li kanpe tankou yon lyon pou l devore nou. L ap veye nou, l ap veye nou, l ap veye nou, l ap veye nou, l ap veye nou. L ap chèche tout ti tou, tout ti erè pou l wè kòman. E ki moun l ap chèche a? Se moun k ap sèvi Bondye, se disip Kris sou latè yo, se moun k ap pale de Jezi, se moun k ap viv dan la sanktifikasyon, se moun k ap fè levanjil, se moun ki gen esperans syèl. Se moun sa yo dyab la atake wi. Pafwa ou pa konn wè ou konn fè yon aksyon ou menm ou mande ou mande kote bagay sa pase wi. Se jis aprè w ap vin reflechi wi. Paske se dyab la. Men, kisa ki lapè a? Lapè, si yon moun ou pa ou pa viv anpè, ou pa gen lapè nan ou, e pafwa li fè w menm pa ka byen kominike ansanm avèk Bondye, paske lespri w pa anpè. Se pou sa, kretyen, nan tan sa nou rive la, nou sipoze a chak segond, a chak moman, pou n ap chèche ki bagay ki nan lavi nou ki fè nou pa ka viv anpè, ki fè lespri nou boulvèse, ki fè n ap deranje nou. Paske yo anndan nou. Vye bagay yo anndan nou. Ògèy yo anndan nou, men yo ka anndan nou, yo ka anndan nou, men se nou menm pou ki travay pou yo pa viv nan nou. Li anndan w wi, men se yon bagay ki mouri, se yon bagay ki pa ka fè aksyon. Yon grenn pawòl m pote pou nou maten an. Yon sèl moun ki lènmi w sou latè rele Satan le dyab. Yon sèl sanzave ki ènmi w sou latè rele Satan le dyab. Frè w la fè w yon bagay, li pa ènmi w pou sa. Sè w la di w yon bagay, li pa ènmi w. Pastè a ta fè w yon bagay, li pa ènmi w. Paske, wout, lè m vin ap reyalize kisa ki levanjil la, kisa ki wout kretyen an, kisa ki disip la, sa vle di lavi disip, lavi yon moun k ap chèche Bondye, lavi moun sa pa vrèman fasil vre. Paske li toujou nan fight, li toujou ap goumen. Pafwa, yon pakèt bagay, Satan voye yon pakèt bagay sou li, pou lespri l pa anpè, pou l toujou twouble. Konprann, pou l pa ka rete nan prezans Bondye. Legliz, legliz pa ka gen, degaje w pou soti, tout koko klere pou je w, pa ka gen bagay sa yo legliz. Si m wè frè Etyèn fèb, se mwen menm pou ki ba l men pou nou avanse. Frè Etyèn wè frè Wendy ap fè yon wout pou l kite wout levanjil la, e pou frè Etyèn rale men m rale zòrèy mwen di, Hey frè Wendy! Gen de moun ki pa respekte limyè wouj. Men lè w pa respekte limyè wouj, ou wè sa k ka rive w, si yon polisye dèyè w, y ap ba w yon tikè. Se menm jan tou, lavi kretyen an, gen de bagay w ap konfwonte, fò w kite Sentespri Bondye fè sa l ap fè nan ou a pou tankou lè pou kanpe, pou stope ladan l, pou di, Ey, l ap fè m fè yon ba. Paske m pa ka boule limyè wouj la. Si m boule limyè wouj la, men sa k ap rive m, men ki sikonstans li genyen. Men pafwa, tan pou nou chache lapè len avèk lòt, nou pito ap kritike, nou pito vin fè fè deblozay pito. Men la, Jezabèl jwenn kote pou l rantre nan nou. On moun ki pa gen lapè, w ap toujou an feblès. Ou p ap ka chèche Bondye jan ou te dwe chèche l la. Se pou sa m di, on kretyen, on sèvitè de Dye, on sèvant de Dye, a chak segond, a chak moman, li sipoze ap repase. Pandan l fin fè yon jounen, pandan l fin fè yon jounen nan lari a, avan l al dòmi, li gen yon refleksyon l sipoze fè. Paske dèske, paske, kòman bagay la ye, pas bagay la pa se yon team li ye. Se yon team li ye, tankou, tankou mwen, mwen, tankou mwen m se yon basket player ou menm ou se coach mwen. Kounye a la, pou ede m pas, sa vle di mwen fè m dakò pou ede m avanse. Pa egzanp, si w ban m kòman pou ekip la kanpe, si w ban m kòman pou ekip la kanpe, kounye a lè m parèt sou teren an m pa kanpe konsa, la m gentan pa obeyi w, la m gentan, la se pwòp tèt mwen m ap satisfè, m p ap satisfè sa coach la te di m lan. Se menm jan ansanm avèk Bondye. Se yon team li ye, se yon team k ap travay ansanm. Fò w dakò, fò w dakò pou Bondye fè tout bagay, fò w dakò lè l pale pou w obeyi ansanm avè l, konprann sa vle di pou travay la fèt. Gen moun ki di konsa ke Bondye ap jis ede m, bagay sa but ou pa janm fè efò. E gen de bagay ou wè k ap grandi anndan w, ou sipoze leve kont li. Ou pa konn wè lavi moun ka viv sanktifikasyon an a chak moman, a chak segonn. Li toujou gen yon bagay, yon reparasyon l ap fè, yon reparasyon, yon restoraj. Tankou yon moun, tankou moun sa, ou wè a chak minit, a chak segonn, li toujou, li toujou vle, li toujou Sentespri ap revele l. Se pou sa m di w maten an, ou sipoze pran Sentespri kòm gid, yon gid k ap gide w, k ap revele w kèk bagay. Gen kèk ti bagay ou ka pran l pou senp, poutan se yon gwo bagay li ye, epi Sentespri ap revele w. Sentespri ap revele w, Sentespri ap revele w, Sentespri ap revele w, epi la. Se konsa moun, moun ka viv santifikasyon, santifikasyon an, e pa konsa yo rete plonpi vini nan ou non. Se ou menm pou ki ba l espas pou l rantre nan ou, pou l travay nan ou wi. Paske si Sentespri ap pale ansanm avè w, si Sentespri ap pale ansanm avè w, ou menm menm ou pa ba l kote pou l rantre, ou pa ba l kote pou l fè travay la, kounye a kòman, kòman, kòman bagay la? Ou konn wè coach la, lè coach la, lè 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 coach la ap antrene ekip la, li ba li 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 ba jwè yo, si se an 4 4 2 oubyen 4 4 3 kòman pou ekip la kanpe, la lè coach la fin antrene ekip la konsa, li pa ekip la pa ka parèt sou teren an pas kounye a jan coach la te di kanpe yo pa kanpe konsa. Bondye ba w on lin, Bondye ba w on lin pou mache, Bondye ba w on lin pou mache, Bondye ba w on lin pou swiv. Sa vle di lin sa ou sipoze swiv li. Tout depi w wè w kite lin nan ou pa swiv li, la ou gentan dezobeyi Bondye, la ou gentan pa fè volonte l ankò. Paske ou gentan kite lin nan. Pafwa, li konn rive nou kite lin nan wi. Men, gen Sentespri la k ap pale ansanm avè w pou di sè entèl, frè entèl, ou konnen men erè, ou konnen men sa w te fè. Se pou sa David di nan Sòm 139, li di, Seyè, gade pou wè si m sou movèz chemen, kondwi m nan chemen ki la pou toutan an. La, se konsa lavi mwen menm avè w dwe ye, se konsa a chak segonn. Kòman fè? Gon bagay ki fè m tris anpil. Kòman fè, pa egzanp, mwen ak Sè Mita, nou nan team worship la, N ap pran sentsèn menm kote, epi nou se yon team legliz la, lè legliz la n ap ri, epi pou yon ti bagay ta pase nou nan travay la, pandan tan la, anpi se yon blan pou n ap pran, anpi de kretyen, de kretyèn, de moun k ap dirije, de moun k ap pran sentsèn, de moun ki nan team worship la, epi pou yon ti bagay ta pase nou, menm kote a se yon blan, nou vin pran blan nou mete nan mitan nou pou blan ap jije nou. Men kote Sentespri ki anndan nou la. Nou di Sentespri se yon jij, se Sentespri k ap gide nou. Sè Mita fè yon bagay nan travay la, oubyen sè entèl fè yon bagay nan travay la, m pa ka, m pa ka dakò pou yo mennen m nan HR pou m al jije a sè a. Paske kisa nou ye? Paske nan wout la, se sa anpil kretyen pa konnen nan nos jours, si sè a fè m yon bagay, menm kote a m pa ka pran m kondane l, menm kote a m pa ka pran m kloure l, paske nan wout levanjil la gen moman feblès, li gen dlo nan je, li gen falèz, li gen kriye ladan l, li gen yon pakèt bagay li nan chemen levanjil la. Pandan frè m lan tonbe a, m ap bay men pou m leve. Kòman m sipoze ye? Ou konnen, li kase nan brek wi. Ou konnen, frè entèl oubyen sè entèl, ou konnen yon ti bagay ou te fè, men sa m te fè, m pa renmen non. Enben, kisa li ye a? Men sa li ye wi masè, epi nou avanse. Men poukisa Bondye mete Sentespri nan mitan nou pouki l ap gide nou? Pafwa nou konn sitèlman ale lwen, moun ki pa menm konvèti menm, ki pa menm mache legliz la menm, ki pa menm konvèti menm, se moun sa ki vin tounen yon jij pou nou, k ap jije nou. La kote asirans lan? Ou gentan pèdi asirans lan, ou gentan kite wout la. Frè a sè w pa lènmi w. Frè a sè ki gen menm lafwa avè w, yo pa lènmi w. Satan ka pase, yo di yon bagay, yon dega ka fèt, men yo pa lènmi w. Maten an, kounye a, an nou fon rive nan Jan, nan Jan 6, vèsè 53 a rive nan vèsè 6. M pral fon, m pral, m ap fon ti kout rive, demen se te sentsèn, m pral fon ti kout rive nan sentsèn avè w, kisa ki sentsèn nan, kisa, kòman lè w bwè san Jezi, kisa l reprezante nan lavi w maten an. Jan chapitre 6 vèsè 53 a, li di, Jezi di yo, Sa m ap di nou la, se vre wi. Si nou pa manje kò mwen, si nou pa manje kò moun Bondye voye nan lachè a, si nou pa bwè san li, nou p ap gen lavi nan nou. An kreyòl li ye. Sa m ap di nou la se vre wi, si nou pa manje kò mwen, si nou pa Bondye kò Bondye voye moun nan lachè a, si nou pa bwè san li, nou p ap gen lavi nan nou. Men kisa ti vè sentsèn sa, ti pen sa n ap pran chak maten an, men kisa l reprezante. Se pou sa, nenpòt bagay ki kanpe devan w, nenpòt bagay ki nan vi w, ki kanpe devan w, pou ki fè w pa ka kominye, pou ki fè w pa ka pran sentsèn pa manje kò Jezi, ou ka fè nenpòt fason pou brize l. Paske on moun, on moun ki p ap manje chan Jezi, ki p ap bwè kò Jezi, sa vle di moun sa yo vin pa gen yon relasyon. E si w te konn fè l wè w kite l tou kounye a relasyon an tankou bagay. Ann al wè pi lwen. Vèsè 54 la, li di konsa, Moun ki manje kò mwen e ki bwè san mwen, li gen lavi ki pap janm fini nan mwen an. Li gen pou l leve soti vivan nan lanmò nan dènye jou sa a. Sa vle di maten an nenpòt bagay ki kanpe nan lavi w, nenpòt barikad, nenpòt sa l ye, ou sipoze mande fò Bondye fòs pou w brize l. Paske kisa san Jezi a fè? Paske san Jezi a, se lè w bwè san Jezi, san Jezi li bay lavi, li bay gerizon. Se pou sa mwen a chak fwa pas, a chak fwa m ap pran sentsèn nan, m di Seyè, pandan m ap pran sentsèn nan, m toujou priye avan, m di Seyè, nenpòt vye bagay ki ta anndan m, Pandan m ap bwè san w, se pou san w fè dega anndan m, nenpòt vye ògèy, nenpòt vye peche, nenpòt jèm maladi ki ta grandi anndan m, se pou l fè dega. Paske sentsèn nan, li pa yon ti bagay konsa. Sentsèn nan, li chèche dlo nan zye, wi. Gen de maladi k ap grandi anndan w, doktè pa ka geri. Gen de maladi k ap grandi anndan w, ou pase, ou pran fèy, ou al kay doktè, yo pa ka geri l. Men m di w konsa, depi ou fin bwè san Jezi, san sa, san sa ka netwaye w, san sa ka geri w. Yon san ki gen fòs li ye. E kisa l di ankò? Li di konsa, moun ki manje kò m, ki bwè san m, y ap fè yonn avè m, e m ap fè yonn avè yo tou. An nou mete fraz sa a an negatif. Sa vle di, si w pa manje kò Jezi, si w pa bwè san Jezi, ou p ap fon sèl avè l. Gon vèsyon ki pi bèl wi, li di konsa, moun ki manje kò m, moun ki bwè san m, m ap demere nan li, l ap demere nan mwen. Sa vle di wè yon moun. M konnen pwotestan toujou chèche eskiz. Mesaya, pito w pèdi tout bagay sou latè, men w kenbe relasyon w lan ansanm avèk Bondye. Pito w pèdi tout bagay, tout richès sou latè. Pito w fè tout vi w ap soufri, men w kenbe w kenbe asirans lan. Paske w konnen pandan w fin soufri sou tè a, pandan w fin pran tout doulè sou tè a, pandan yo fin imilye w sou tè a, pandan yo fin fè yon pakèt bagay sou tè a, men w konnen ou gen yon jou w pral rejwi kanmenm. Moun ki manje kò m, ki bwè san m, m ap fè yonn avè l, e l ap fè yonn avè m. Ou pa ka kretyen pou w batize, ou pa janm nan pran sentsèn. Gon bagay ki wrong. Ou pa ka bay eskiz. Mwen ou ka ban m eskiz, ou ka ba pastè eskiz, ou ka ba madanm pastè eskiz, ou ka ba mesaya eskiz, men ou pa ka ba Bondye eskiz. Paske li di nan 1 Pyè 5, vèsè 7, li di konsa, vin lage tout tèt chaje nou yo ban m, epi m a pote, m a ba w repo. Li di ankò, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, m ap ba w repo. Lèzòm pa gen kenn eskiz devan Bondye. Ou ka gen eskiz devan Mesaya, ou gen eskiz devan pastè a, men devan Bondye ou pa gen eskiz. Moun ki bwè san m, ki manje kò m, m ap demere nan li, l ap demere nan mwen. San Jezi, li ba l fòs, li gen lavi, li chiche dlo nan je, li retire ògèy, li retire peche, li fè yon pakèt seri de bagay. Men pou m fini la ansanm avè w maten an, m ap di w yon sèl bagay. Kay Bondye a gen yon prensip pou respekte ladan l. La se yon lye sen li ye. Pakin nan se yon lye sen, se yon lye li sen. La, toutan la se yon lye ki sen li ye. Depi w ap rantre la, ou gen yon jan pou konpòte w. Ou gen yon jan pou pale. Ou gen yon jan pou konpare la se yon lye sen li ye. Bondye di Moyiz la kote m ye a se yon lye sen. Ou pa ka rantre a sapat la paske la se yon lye sen li ye. Sa vle di, sa vle di, pastè ka pa wè w, men si w santi pastè ap ba w fon, pastè ba w fon aktivite, ou santi w menm ou pa ankò avè Bondye, epi w di pastè nou. Paske la se yon lye sen ye. Depi w wè ou la, ou vin monte chè a, gen yon prensip pou w swiv. Paske ou pa ka, ou pa ka vin ofri Bondye bagay la nenpòt ki jan. Ou pa ka fè adorasyon an nenpòt ki jan. Ou pa ka preche nenpòt ki jan. Paske lavi kretyen an, bon, m toujou rele sa se yon lekòl netwayaj. Chak kretyen ki konvèti, ki batize, gon lekòl ou sipoze ladan an ka Bondye. Sa se yon lekòl netwayaj. Lekòl netwayaj sa, Bondye ap brize w. L ap brize w, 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 l ap brize w. Ou pa konn wè pas gen de moun, annik yo fin konvèti, epi yo batize, yo gentan bezwen fè yon pakèt bagay legliz. Epi sa yo poko pase nan lekòl la menm epi de twa jou ou tande yo kite, de twa jou se lòt kote wa wè yo tande yo kite yo kite afè Bondye a. Kay Bondye a, vi kretyèn nan gen etap pou pase, fè anndan w brize, fè anndan w rejenere. Gon seri de bagay Ou sipoze pran tan avèk Bondye pou Bondye brize w, pou Bondye netwaye w, pou Bondye retire yon seri de bagay nan ou. Pou Bondye, m konn wè jan moun yo konn ap fè yon kate sòs pwa, yo retire pay, yo pile, yo fè yon seri de bagay. E tankou aliminyòm, yo wè aliminyòm yo konn kraze yo bagay, yo repare. Fò w pase nan lekòl sa, nan etap sa yo, fò w pase yo. Fò w pase yo. Paske si w pa pase, si w pa pase nan yo, Wè, gen de jan Bondye di mande w, wè, Bondye pa janm brize pou pitit li pou yon bagay ki mal. Gen de jan w wè Bondye ap brize se dimansyon l ap ba w, l ap ba w de dimansyon, l ap ba w de dimansyon. E ou ka wè menm, konn wè, ou wè konn wè gen moun, li poko menm konvèti menm, Bondye gentan brize l. Paske sa fè Bondye gentan brize l, men Bondye gentan sou li. Paske si Bondye pa brize w, ou ka wè, Bon Bondye ka wè yon bagay pou ou devan la epi li gentan brize w ladan wi paske jistans pou rive ladan wap gentan brize lè w gentan rive bagay la wap gentan brize la wap gen ase sipò wap gen ase kapasite wap gen wap gen ase andirans pou konfwonte bagay la se pou sa chak kretyen chak sèvant de Dye chak sèvitè de Dye ou sipoze pase nan lekòl netwayaj la kay Bondye pou Bondye ka brize w men sa Bondye beni w maten an. Amen.